Yo yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Depi n tande vwa sa, nou tou wè ke se Master King ki nan kay la. Jodi a la, mwen vini avèk yon nouvo ribrik pou nou. Ribrik sa rele Ede pwodiktè yo. Oubyen si n te ka di l an fransè, Aider les producteurs, oubyen si n te ka di l an anglè tou, Helping Producers. Helping producers. Videyo sa yo se yon seri videyo ki ka dire ant 1 minit ak 2 minit pou pèmèt ou mye konprann lojisyèl ki rele Cubase la e pou w alèz sou li pou w fè miksaj ou trè byen. Nan premye ribrik sa nou vin montre w kòman pou w aplike reverb nan yon vwa. Pa egzanp, mwen gen yon vokal la m ap play li pou n tande. Vámonos, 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 estamos claros ya. Vámonos, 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 vente pa acá. Ok, jan nou sot tande vwa sa, se yon vwa ki kri, ki pa gen oken efè sou li, ki pa gen ni reverb, ni delay, ni anyen. Se avèk vokal sa nou pral itilize pou n fè tout travay yo. Nan videyo sa m vin montre nou kòman pou nou aplike reverb nan yon vwa. Anpil nan nou toujou fè l konsa. Nou ale sou track la epi nou ale nan reverb. Epi nou lage reverb la. Ann tande kòman l sonnen. Vámonos, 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 estamos claros ya. Men m ap di nou, si nou bezwen mikse pwofesyonèl, pa fè sa ankò. Nenpòt moun ki mande nou di se Master King ki di pa fè sa ankò. M pral montre w de preferans kòman pou fè l pwofesyonèlman. Ban m efase sa. La nou tounen li vwa sèk san anyen. Vámonos, vámonos, vámonos. Kisa pou fè? Kounye a la nou prale nan pati ki vid la, la n ap fè yon klik dwa. Nou ale nou kreye yon FX channel. Kounye a la li an mono, nou mete l an stereo. Epi nou ale kote k make effect la la, nou al chwazi reverb n ap itilize a. Pa egzanp, mwen menm m konn itilize FabFilter sa. M fè OK. Epi m pral aplike l sou track la kounye a. Mwen ale la, mwen ale nan ti sin E a ki vle di efè. Epi mwen ale la nan pati send lan, mwen klike sou li, epi w ap wè l tou make FX1 FabFilter. Se la mwen sot mete reverb mwen an. M ap antre l, epi m ap limen sa. Kounye a sa n ap fè, n ap ajiste l nan nivo nou bezwen l. Vámonos, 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 estamos claros ya. Vámonos, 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 vente pa acá. Vwala, men kijan pou reverb ou sonnen pwofesyonèl nan Cubase.